Papa Bondye ki nan syèl la, mwen ki tou pre nan sou tè a, mwen vin kote w avèk kè m chaje ak konpasyon pou tout moun k ap pase moman difisil. Senyè, mwen leve priyè sa a pou moun ki fatige, ki dekouraje, ki pè, oswa ki gen dout. Mwen vin priye w pou fanmi mwen, zanmi mwen, ak tout moun mwen pa menm konnen men ki ap soufri nan silans. Bondye, ou te ban mwen privilèj pou bati yon relasyon avèk ou. E nan relasyon sa mwen aprann ke ou toujou fidèl e ou toujou la pou moun ki bezwen w. Lè mwen tonbe, ou toujou leve m, ou toujou soutni m nan moman feblès mwen yo. Jodi a mwen mande w, tanpri pou w fè menm bagay la pou yo. Manyen kè yo, leve yo, ba yo fòs ak lapè ke sèlman ou menm ka bay. Mwen priye tou pou nenpòt moun ki tande priyè sa a. Fè moun sa a santi fòs ou, santi lanmou w, epi ede l remèt pa sèlman moman sa a, men tout vi li nan men w. Se pou w vin gid li, refij li ak esperans li. Mèsi, Bondye, paske mwen konnen w tande m e ou reponn lè mwen rele w. Nan non Jezikri ki te vin mouri nan plas nou, mwen remèt tout bagay ba ou. Amèn.